Daprè enfòmasyon, ta sanble Anel Joseph ta sove nan prizon Kwadèboukè an. E n ap fè w konnen se yon tantativ, e tantativ lan ta rive fèt, e gen plizyè bandi k sove, daprè enfòmasyon yo, e gen plizyè ki pran bal. E sa li menm ki la tou. E sa k pran bal yo, e gen yo. E li pran bal. E m panse ke li menm li di se yon prizonye li ye. Li gen. Gen 7 prizonye ki mouri, e menm jan enfòmasyon ap fè w konnen, sa sanble gen 7 prizonye ki mouri, e jiskaprezan kote n ap pale w la, gen prizonye ki sove toujou. Rete branche pou plis enfòmasyon e n ap vini avèk très enfòmasyon pita. E sa n ap gade yo la, se prizonye yo ke lapolis ta rive met men nan kòlèt yo.